Nou se Pwodiksyon La Fortune. Mes bien-aimés, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. E nou salye chak moun ki ap swiv nou sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok, sou Instagram. Se te pastè pa w, pastè Lafortune. Mes bien-aimés, youn nan bagay ki fè m mal nan peyi m nan, nan peyi Dayiti, antanke yon atis, yon ansyen atis, yon pastè ki se Locha Remy. Nèg yo pa wè ki moun pou yo kidnape se Locha Remy. Nèg yo pa gen pa gen pas pou ki pou whatever moun. Ann serye mesye. M ap viv tan Bondye m vle m viv. Lòm pa ka trase jou m. Lòm pa ka mete m devan dyab. Lòm pa ka fè reyinyon sou do m. Si gen reyinyon Bondye konn pou mwen pou l kraze reyinyon yo. Pastè Lafortune, beni nanm nou, beni nanm nou, beni nanm nou. Radio Iglesia Pentecostal Alpha y Omega. Pastè Lafortune, beni nanm nou, beni nanm nou, beni nanm nou. Tout sa k ap rive m ap sèvi m yon byen. Tout sa k ap rive mwen ap sèvi m yon byen. M aksepte soufri kòmsi li te dous. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Ak Kris ma va kontan, ma piske si chemen mwen nwa. Ma obeyi li, la pwoteje mwen. Menm si tout moun ta leve kont mwen, e tout bagay nwa. Peyi Dayiti, peyi Dayiti, an nou priye pou peyi Dayiti paske se la fin du monde. Bondye beni nou. Rete fèm, rete fèm, an nou priye pou Ayiti. Bondye beni nou.